Hello everybody! Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye deja, se Francesca. Si se pou premye fwa ou tonbe sou videyo nou yo, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne. E si ou toujou vin gade nou, mèsi paske ou tounen ankò pou yon bèl videyo. Jodi a, mes amours, mwen vekse, mwen fache, mwen eksite. Ouf! Pou sa k ap pase sou rezo sosyo yo depi maten, m ap swiv, m ap tande, se grav. But kòm nou kapab wè, nou kapab konnen deja kisa ki pase antre Fantom ansanm avèk Rutshelle. Dabitid, mwen pa renmen poste videyo si m pa an mezi, si m pa kòmsi santi m konfòtab ase pou m fè videyo a, m pa poste videyo konsa konsa, m pa jis yon YouTubeuse ki jis tande yon bagay epi ki poste nenpòt kwa. But, jan m kapab di nou, kòm anpil nan nou ka gentan wè videyo a, so m deside pa poste videyo a paske Fantom te di kèk ti betiz ladan l, m pa vle YouTube sinyale paj YouTube mwen, m travay twò di pou sa. But anyway, si w pa t konnen deja, Fantom te fè yon entèvyou sou Instagram Live kote li di ke li pa vle Rutshelle chante mizik ke li te featuring ansanm avèk li an. E si Rutshelle ta fè sa, l ap fè Rutshelle peye nan tout sans. Ki vrèman, vrèman enèvan. Gen plizyè rezon ki fè m fache. Premye rezon an, m pa konnen poukisa zen an se antre Rutshelle avèk Fantom li ye pou le moman. I don't know why yo oblije foure Blondedy Ferdinand ladan. I don't know why fanatik Blondedy yo oblije rantre ladan. Se yonn nan pwoblèm ke m gen ki fè m renmen Blondedy, but pafwa m on ti jan rale kò m nan sans ke twòp ravèt, twòp moun ki kòmsi ki pa panse dèyè li, twòp chen anraje. Nou konprann sa m vle di nou an? So, gen anpil, m te wè e live, moun ap fè live adwat agoch k ap pale. Premyèman, menm si Fantom se li menm ki ta ekri mizik lan, se li menm ki otè mizik lan. Men se pa li menm ki te chante l pou kont pa l. Lè li di li pral sou Rutshelle oubyen l ap fè Rutshelle peye nan tout sans. Sa sa vle di? L ap al retire vwa Rutshelle ki nan mizik lan, l ap fè yon lòt mizik, l ap fè yon lòt moun chante sou li, oubyen kòman sa? Paske Rutshelle gen dwa di l tou li menm li pa vle CD a vann oubyen li pa vle mizik la pase ansanm avèk vwa l non pli, li pa vle Fantom pèfòme ansanm avèk vwa l non pli. Li kapab di sa tou paske menm si se Fantom ki ekri mizik la, men Rutshelle fè sakrifis, l al nan studio, li rekòde mizik la. Premyèman, kisa Rutshelle fè nou menm, fanatik Blondedy yo? Kisa Rutshelle fè? M ap tande jan n ap denigre fi a. Oh my God! Li se yon manman, li se yon pitit, li se yon sè, li gen fanmi. Pou m wè jan n ap denigre l. Tout moun gen yon pase. Nou pran foto, vye foto l te fè depi lontan. Kounye a n ap denigre l. Nou pran foto kote Blondedy, kote Florence, lòt moun fè ansanm avèk mekòp, epi nou pran foto li menm kote li pa gen mekòp. Foto kote apre, lòt bagay, m pa menm bezwen rantre nan sa. Lè l te gen kont avèk Roody, tout sa nou poste l pou n ap di yon fanm lèd, se paske lòt medam yo wouj. Guys, epi se pa tout zen ki sou Facebook la ki oblije konkli pa Blondedy Ferdinand. Yes, ke gen ti jalouzi antre yo, nou tout konnen sa. Toujou gen ti jalouzi antre fanm ayisyèn yo. Ok, toujou gen ti jalouzi antre atis yo, ki toujou gen ti beef yo. Yo ka beef, chak moun nan wout yo. Mwen menm pèsonèlman, mwen renmen ni Blondedy, ni Florence, ni Rutshelle. Men fanatik Blondedy pafwa nou twò, nou twò, gen anpil nan nou se yon pil moun san edikasyon, nou toujou prè pou nou ap joure. Pa bliye m te di nou m vekse, so m ap di anpil, ok? Nou ki t ap joure, fè cho, rele, di li engra. Engra de kisa? Poukisa l engra la? Sa Blondedy te fè pou li? Blondedy te peye lekòl pou pitit li, Blondedy te mete achte kay mete l, Blondedy te fè l popilè, pou sa l genyen l engra? Lè n ap ouvè bouch nou, n ap pede di li engra. Kòman l engra? Sa l fè l engra? Blondedy te ba l manje? Dayè li di w li pa rekonèt Blondedy, li pa janm rankontre avèk Blondedy, Blondedy avè l pa janm rankontre. So lè n ap rele l engra nan ki sans? Fantom ap desann li, sa pou l te fè la a? Premyèman, Fantom toujou, epi m pa wè poukisa Fantom gentan antre nan manman fi an la. Sa vrèman vrèman m pou Ruth. Nou mèt di sa, m pou Ruth. M pa wè rezon ki fè Fantom gentan antre nan manman madanm nan la. Manman li pa gen anyen a vwa ansanm avèk sa k ap pase la. Absoliman anyen a vwa ansanm avèk tout sa k ap pase la. But yet ou gentan antre nan manman moun nan. Epi tou, tout pil fanatik Blondedy ki gentan kanpe nan bò Fantom. M konn anpil nan nou se ipokrit nou ye. Si se Fantom te nan lòt kan, te fè chante ansanm avèk Florence, oubyen te fè chante avèk yon lòt moun ki pa zanmi Blondedy, nou t ap kanpe, nou t ap salanbe Blondedy e Fantom byen lave. So, poutèt Fantom te fè yon featuring ansanm avèk Blondedy, nou kanpe nan kan Fantom, malgre nou konnen sa Fantom ap fè a pa bon. Nou ti sousou, se pwoblèm mwen sa avèk nou. Nou ti sousou. But anyway, sa Fantom fè an pa bon. Epi kote nan anpil nan nou te ye, k ap joure Rutshelle la, k ap di yon pil tenten. Kote nou te ye lè li menm avèk Fantom te byen? Gon pil nan nou depi nou gen ti entènèt nan men nou, nou gen telefòn nan men nou, nou gon smartphone nan men nou, nou panse nou fin rive. Sa fè m pa nan frenk mete minit pou okenn moun Ayiti, laplipa nan nou, se epav joure n ap vin joure moun di betiz sou rezo sosyo yo. Hein? Poukisa? I pa fè sans. M te di nou m fache, m vekse pou m wè jan y ap denigre, y ap desann Rutshelle. Rutshelle pa nenpòt atis. Li gen yon talan, li edike, li pwofesyonèl. Oh my God, se yon fanm an verite. Pou m wè jan n ap denigre madanm nan, n ap poste foto pitit li, poste foto ansyen mari l, poste foto, chak moun gen yon pase, chak moun gen yon kote yo te ye, e chak moun gen yon kote yo vle rive. Blondedy li menm poutèt li te konn di w, li te konn mouri grangou, li te konn grangou ak pitit li. Men jodi a li Bondye beni l, biznis li, li vin diferan. Sa pa pou rezon pou nou pran pase moun nan kòm yon jouman. Mwen menm m pap pran l nan men nou, anpil nan nou m konnen nou pral vin joure m anba post, anba videyo a, m ap joure nou tou paske gen anpil nan nou se ti sousou, se ipokrit nou ye. N ap pral tande koze. Kon Fantom gon ti pwoblèm ansanm avèk Blondedy, nou pral, n ap pral choute Fantom. Se menm bagay nou te fè pou J-Beat. Antouka, m ap rete la avèk ti tèt videyo a. But m twouve anpil nan nou depase lè bòn, nou pa pi byen plase. Vi nou pa pi pwòp ke vi Rutshelle pou jan n ap denigre l sou rezo sosyo jodi a la. Nou pi mal pase li. Gen nan nou k ap mal viv nan moman. Men nou prefere pa pale l mal, ap denigre yon fanm parèy nou. Epi anpil moun k ap rele l, k ap joure l, k ap di l vye betiz yo, se fanm. Se fanm, pi gwo ènmi fanm se fanm. Se nou menm fanm ki ènmi lòt. Antouka, m swete nou te renmen videyo a. Padon paske m te eksite. M ap tounen ankò pou yon lòt videyo. M si m ap fè yon part 2 pou videyo sa.